Ann frape men yo, mizisyen, silvouplè, tout moun ansanm. Lapriyè tonton Bicha. Mèsi, nou mèt chita, nou pap wè Bicha aswè a, nou mèt chita. Mesye, m santi m pa kapab ankò. M fatige. M santi menm priyè yo manke fòs. M priye twòp. M pa kapab ankò. Bicha twonpe m maten. Li twonpe m a midi. Li twonpe m aswè. M pa kapab ankò. Kote m met telefòn mwen la? Se atis ou te renmen. M pap kapab. M pap kapab. Oh, m sonje kote m met fòn mwen nan bib la. M ap lapriyè, m kite telefòn nan nan bib la. Tèt mwen pati. M pa kapab ankò. Ban mwen kote pastè ye pase m gen 30 minit m rele pastè Eric. Alo? Oh pastè Eric, Bondye beni w. Oh ou gentan nan wout. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Non lè w rive. Non si w vle w mèt pran eskalye an, li sou bò dwat lan. Nimewo apatman e 103. Bondye beni w sèvitè. M ap tann ou. Ebyen oke. Adrès la pa konplè. Oh Seyè. Kiyès? Pastè, Bondye beni w, m tap tann ou lontan. Bondye beni w sè Bicha. Bondye beni w pastè. Trè byen gras a Dye. Men w konnen bagay yo deja, m di w yo deja pas. M santi m debousole, m pa kapab ankò, m fatige, m santi m bezwen w lapriyè. Yon depresyon nan lavi w. Non pase depresyon an di pas. Lè m di w sa, Bicha twonpe m, li twonpe m, li twonpe m, m santi m pa kapab ankò pas. Oh, frè Bicha baw pwoblèm. Anpil, anpil.